lach. Leyou! Antanke gason, pa konn travay pou fè byen. Fè silans, ok? Nou renmen byen fanm ou konsa. Wè? Mwen kisa? M pa pale avè w la ankò, ok? M ap fout ou deyò nan kay la, dakò? Mete m deyò, m pa ka fè lapolis. M ap pran w deyò, lapolis. Kot l ap jwenn mwen? Ou pa nan peyi a? Ou wè la, lè m fout ou deyò nan kay la, w al manje mizè. Ou twò alèz la. M ap vini m fout yon lòt fanm la. Ok? M ka mete kay la nan fèm tou wi. Kote, ki kay? M ap manje menm ke w pa ban m manje. Ki kay? Ban m di w bagay. Ou wè m pa pale avè w ankò. Si w vle tande m, tande m. Pale, m ap tande. Sa w tande la rezon, tande la rezon. M vin la, m di w bagay byen klè. M esplike w bagay ke w konprann. Sa fè mal, ou kriminèl, ou mechan. Ya, m dakò, m mechan, m pa gen pwoblèm. Dènye fwa m di w la, depi w rezon la, m ap fout ou deyò nan kay la, ok? W ap pèdi tout bagay yo ki la, ou pral nan lari a, e dòmi lakay moun. Se alèz ou twò alèz. Mete m deyò. Paske si m mete w alèz nan bagay, m panse ou ka eseye konprann mwen, ok? Franchman, papa w merite mouri. Kòman w di? Oh, sa fè la de yo? Eskize m papa, e pa fòt mwen, emosyon. Nan figi mwen leve non. Emosyon, emosyon, eskize m. Emosyon? Sa m ta fè pou ou la? Padone m. Padone w? Ok, m pa gen pwoblèm. E premye fwa m fè w sa tou wi, nan emosyon. Wè m di m pa gen pwoblèm m padone w. Men èske w konprann ke manman w mouri, mouri nèt? Ok, m oblije. Non, pa di m oblije. Ou dakò wi, mouri, mouri nèt? M dakò. Ok, pa gen pwoblèm, mèsi. M padone w. Ou wè la, m gon misyon. Ou wè ti sè w la ki rele Nayou a? Wi. W ap pran li nan kay la, w ap fè pase depi se ras a mizè li gen. Epi tou, jiskaske li kite kay la. Sinon, l ap mete nou nan cho, ni mwen ni ou n ap nan cho. Ok, paske ou wè, papye kay la m pa konn kote l ye. M pa konn si kounye a ti pa konn. Sifi ke li deyò, si w ka touye menm, mwen tiye l. Non, pa pou tiye a, m pa dakò. Ou pa dakò tiye a? Non, m ka maltrete l, men m p ap tiye l. Ban m di w yon koze, ou wè, toutan li nan kay la, nou ka pa janm alèz. Imajine w, lè li kòmanse gen 18 an, li vin majè, pa gen lòt bagay l ap fè ke ban nou manda epi retire l, mete nou nan prizon, epi kay la nou pèdi, nou pèdi ni sak ni krab. Ebyen ok papa, m dakò men m p ap tiye l. Ok, men fè kò w konnen, fè li pase règ mizè, wè, fè li pase mizè, pase mizè, pase mizè, l ap gen depi kite kay la, ou konprann? Dakò, m ap mete l deyò. Donk, sèl tiye a m pa dakò. Apre sa, dezyèm misyon ankò, se lòt kay ke manman w mouri kite a. Li gon moun ki te fèmye kay la, m pa konn moun nan ni an tèt, ni an penti. E m pa konn kot kay la ye. Donk, misyon w gen nan men w, se degaje w pou jwenn kote kay sa ye. Èske w la? Dakò. Imedyatman w jwenn kote kay sa ye la, n ap vann lòt kay la. Lè sa a, nou swa nou kite peyi a oubyen nou pa konn sa n ap fè, oke? Degaje w pou jwenn ki moun ki lwe kay la epi kote kay la ye, dakò? Sonje w gen de misyon nan men w. M prale. Premye misyon an, se Nayou w ap maltrete l, fè l pase mizè pou l kite kay la. Si li fo, tire l menm. Dezyèm misyon an, se degaje w pou jwenn kote lòt kay la ye, ki moun ki fèmye, kote l ye, epi pou n ka vann li, oke? Dakò, pa met. Si w pa gen kòb nan men w, rele m, m panse m ap jere tout bagay, dakò? Ou panse nou gen kòb? Dakò, kòb la pa bay pwoblèm. Dakò, oke? N ap pale. M ale, wi? Dakò. Tout bagay sou kontwòl, wi? Nayou? Nayou! Bèti? Men mwen wi. Men mwen. Sa k ap fèt dèyè a? Mwen la nan leson. Ban m di w, se pa sa m vle di a. Ou konnen, manman w mouri, se mwen menm avè w ki nan kay la, pa vre? Ou sipoze pran lekòl la o serye. Wi. Ou travay, lekòl reyisi pou ou. Tankou se mwen menm ki manman w nan kay la. Mèsi. M ap koute lari, san m pa voye w. Oubyen etidye lè w sot lekòl. Etidye. Vwala, m gon misyon pou ou. Ok, m misyon an. Ou wè ti sè w la ki rele Nayou a? Wi. W ap pran li nan kay la, w ap fè pase depi se ras a mizè li gen. Epi tou, jiskaske li kite kay la. Sinon, l ap mete nou nan cho, ni mwen ni ou n ap nan cho. Ok, paske ou wè, papye kay la m pa konn kote l ye. M pa konn si kounye a ti pa konn. Sifi ke li deyò, si w ka touye menm, mwen tiye li. Antouka, ay kontinye fè travay. Kèt mesye. Se yon gwo travay, wi, m pa m jere la men. M ap oblije fè l kanmenm, fò m oblije avè l. Kèt, ban m tou rele plak mwen. Alo? Sa k gen la? Ou anfòm? Tcheke m lakay mwen, m gen misyon pou ou. Dakò? Nayou? Men mwen. Ou te prè la? Bon, moun ki pral vin kote m la, lè li pa prepare a, li pou li, di l ap vin kote m. Dakò. Yo, yo, sa w gen pou mwen la? On misyon m gen wi. Jiska mentnan m vin la men m pa vin la ak on kè poze. Poukisa? M pa konn se pa toute ou ye. Non, pa gen sa pyès. Si w pyeje m ou ka boule. M pap fè bagay konsa ditou. Ou serye? Wi. Gen misyon m gen pou ou wi ki koz m rele w la. E wi? A wi. M fè tout misyon, menm bal tèt m fè. Oh. 50 pousan avan e 50 pousan aprè misyon. Dakò. Swadizan si m ap ba w misyon pou 3000 dola, m ap ba w 1500 dola aprè sa. 1500 dola avan. Ok. Ki misyon l ye la? Yon kay manman m gen, li te mouri kite kay la nan lweyaj. M pa konnen nan ki zòn kay la ye. Men m gen foto patnè ki lwe kay la. Jis w ap gen misyon pou fè m konnen kote kay la ye, kiyès ki lwe kay la. Pou jere tou sa, epi w a vin ban m repons. Sa vle di wè m di kounye a, ou lage avi de rechèch dèyè. Ou menm ki avi a. Èske tiye w ap tiye misye ou di mwen sa w ap rekipere kay la? Kay la m ap rekipere, m p ap tiye l non. Poutan, m pa fè misyon vivan non. Aprè m pral gen remò pou di m pral gen regrè dèyè. Sa vle di si w ap tou met bal nan tèt misye, w ap peye m met bal nan tèt li epi ou menm rekipere kay la. Ebyen pa gen cho non, m jis bezwen rekipere kay la. Si l mouri bon l ap fè m pi byen. Kòm wè gen foto nan, èske se misye? A wi, se misye. M poko janm kwaze yon moun konsa non. Ebyen rechèch pou fè. Men nèg nan zòn nan misye ye. Wi m kwè sa. Depi se sou latè m ap jwenn li. Dakò m konnen sa. Men konbyen kòb misyon sa? 3000 dola. M pa fè misyon 3000 dola. Oh konbyen kòb? M pa fè misyon 3000 dola. Misyon m fè e 6000 dola a kontinye. Men pa gen pwoblèm. Depi w ban m misyon an, pa gen pwoblèm. M ap ba w 3000 dola avan epi lè w fin ban m tout kontwòl misye nèt epi. M ba w rès la. Pa gen cho. Misyon gentan akonpli men gwo bagay yo poko fè non. Sa l ye la? Kòb la? Ya, w ap tou ban mwen. M pa fè misyon gratis. Ou poko konn moun nan. M pa bezwen konnen l non. E pa chèche w mete m chèche l. A wi? Epi kounye a, sa w ta di ankò? W ap ban m kòb la epi byen rapid la epi yon semèn m rele w m ba w misyon. Jedi dimanch, madi m ap depoze kòb la pou ou paske m pa t gentan konnen si w t ap dakò misyon an, si w pa t ap dakò. Sa fè m pa gen kòb la pa disponib. Ou di madi? Ya. Madi m ap vin dèyè kòb mwen. Wi. Epi ou menm samdi depi m pa ba w misyon met pase dan lafòt. Mwen dakò pa gen pwoblèm. Tchèk tchèk. Ya. Shit, m ap rele misye m pa ka jwenn. Se rele la m rele. 63 62. Genlè pa ka pase tout Digicel la nan. Wè misye rele nan kòm mwen. Se tcheke la mwen. Li rele la mwen. Se yon solèy cho. Nan pati la. Alo? Mi di w, sa k ap fèt? Anfòm, ki bò w ye la? Yo, m gen bezwen pou ou, wi, m gen bezwen pou ou, but fò ta rive sou mwen la kounye a bro, m bò isi a. Yeah. Fò ta rive kounye a. Ban m tou tcheke misye paske m bezwen gen pou mwen. Bon san! Sa k ye la? Yo, yo, ou konn sa k fè m rele w la? Yo, on misyon m gen frè. Ou konnen m fenk vin nan vil la, gen kontwòl m poko gen, yo gen perimèt yo menm. Ou konprann sa m di w la? An palan de misyon, ki misyon sa? Bon, ban m montre w yon nèg ki konn si m di m si konn miche tou menm. Yo bro, ou wè misye? M gen avi de rechèch dèyè l. Fò m konnen misye, ou konn sa m di w la? Fò m jwenn non misye, fò m jwenn adrès li, tout enfòmasyon de li menm. So, sa pa pwoblèm menn, depi gen kòb. E m gen 3000 dola vèt kach menn. 50 50. Ou wè sa m di w la? Mwen m gentan gen l nan telefòn mwen deja, m ap kite l nan men w. Mèt ban m. Tou wi wi. Ale, kenbe pou mwen ladan. 50 50. 3000 dola is. Check check. Nayou! Kote l ye la? Nayou! L pa anba a. Swadizan l ale a? Nayou! Kote l ye la? M bouke chache l m pa ka wè l. Kote l pran la menm? Ou pa tande? Ou se defo menm. Menm lè moun ap rele w ou tande ou pa konn.